Epi nou pou n pete boure nan vilaj. Nou pa konn pèsonn. Epi lè n ap antre anndan vilaj, nou kwaze yon pakèt bann timoun a zam. Yo kanpe nou, mesye, kote n pral la? Nou di n pral kot Izo. Nou te gen randevou, nou pa t gen randevou non. Misye entèl, Bondye voye n preche yon kwazad. Ebyen, lè n antre, nou fè tout planifikasyon, tout demach. Men, m kwè se yon jou avan kwazad la, nou wè Izo. Men tout mesaj la jwenn Izo, gon gwoup moun Bondye voye vin fè yon kwazad. Men se yon aksyon. Pase apre 1 an Bondye konnen nèg vilaj, 17 nèg vilaj pral antre anndan lakay mwen minotri pou yo arete m, pou yo kidnape m. Epi yon bon lè pandan m chita lakay mwen non, alò, a tout fanmi an, m kwè se nou 11, epi m tande pòt mwen frape, pow, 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 pow. Sa k pase w konnen? De twa moun nan zòn nan ki di bandi yo k anvayi minotri, mwen se yon chèf brigad nan zòn nan. E mwen k ap sponsorize brigad pou bandi pa antre. Depi w gen jile pa bal sou ou mèt kite yo di. Men nèg yo debake pa w move! Epi nèg yo tire nan lakou a. Epi nèg yo pran m la. Men, m gon pyèj m pran wi. M gen 2 semèn revèy mwen ap preche nan m kwè yo nèg yo vin lakay mwen nan madi oubyen nan lendi. Nan lendi, nan dimanch, Bondye ap di m anndan legliz la, nou a Gozen. Ah, m wi. Kounye a la, vè sa manke bat mwen, m di bon m a Gozen epi Bondye kite w vin pran m la. Lè yo vin pran m la, m di, mesye, jan m ap di m a Gozen. Men gon grenn mo Bondye pral di m pandan tout moun ap kite zòn nan nan dimanch maten. Epi Bondye di m, di pèp la, sèvitè Bondye pa kouri men l deplase. E di Bondye voye di m li pral deplase m men m p ap pami moun k ap kouri yo. Depi w nan kouri gen feblès. M deplase. E pou Bondye deplase m pase m di m p ap deplase. Tout moun k ap deplase yo, tout gen 2 timoun. Mwen m gen 7. Kòm gen youn ki Etazini. San konte kantite. Pase, defwa se sèvitè Bondye li ap gon 2 grenn moun lakay li kanmenm. Li difisil. Amwen ke l rive nan yon nivo veye. Sa ladan l tou. Lakay mwen chaje. Epi nan priyè m, ou konn sa m vin konprann? Se pa sa w di Bondye a l ap fè. Kesyon p ap janm pran menm liy ak repons. Kesyon ret kesyon. Y ap reponn ou jan yo vle. Konbyen fwa nou fè yon demann devan Bondye epi l di nou tann pandan nou panse l pral di nou men. M fè priyè a, m di Bondye m ap deplase men m p ap kouri. Men Bondye planifye deplasman an yon lòt fason. An en mo m vin konprann yon bagay, e pa tout mal ki mal. Gen mal anndan l gon byen ki anbwate. Men nèg yo te lakay mwen 17 nèg ame jiskodan. Men m te gentan gon ti soupson ki di se nèg vilaj. M di mwen se mwen wi Félix mwen di w gen bagay enpòtan. Sa fè si yon moun pa t konnen mwen, ou pa konnen m. M pa vin la m di Félix sa m pa fè moun. Paske gen kote e pa non an, se pèsonaj ki anndan w lan k ap pase avè w. E pa non, ki non sa? M di, se Félix se pa di kounye a w pral mouri. M di, mesye m konn izo wi, e mwen k ap preche pou mo sa w pral mouri. Kounye a m di tèt mwen, genlè pa moun izo yo. Nèg yo pran m la. Men gon grenn mo Bondye te di m lè m fenk konvèti. Kretyen pa gen pèsonalite ankò. Si Jezi yo souflete l. Kounye a pral yo pran m la m pral di Jezi ou pa Jezi ankò? Bon m pa pran souflèt bon menm si m te pran souflèt. Nèg yo pran m la. Nèg yo di a ou wè ki bò misye abite? Paske se kay la ki yon ti jan petèt parèt pi gon ekla nan zòn nan. Nèg yo soti gen afè. Gen de bagay lè nèg yo antre lakay la, nèg yo ap mande m. Premye sa y ap mande m, ban m zam nan, ban m kòb la. Paske moun yo di m gen zam e yo di gen afè. M gen 3 vye bwat sekrèt kraze paske fò m manje a moun zòn nan, fò m manje a pèp anndan legliz la. M kraze bwat sekrè paske m fè nenpòt 2 semèn m pa ka pase kanal pou m al nan aktivite m. Konbyen kòb ou te gen sere cheri? 600 dola madanm nan sere l, madanm nan pa ka wè 600 dola. Ayisyen frè m nan. Kounye a m di cheri, kot kòb la? M pa wè l non. Ka m di mesye, gad kòman madanm nan vin sere yon kòb epi l pa wè l. Nèg yo pran m, yo mete m nan machin mwen, m te gen 2 machin nan lakou a. Nèg yo mete m adwat, chèf la k ap kondwi. Epi misye pral avè m. Epi 2, epi lòt ti tchekè m genyen an, nèg sou tout tèt li ak gwo zam. Epi nèg yo di m, oryante yo pou yo sot deyò. M pa egare. M konn ki wout lè w soti ou pa soti tou pre lari a. M di nèg yo fè la. Paske mwen m ap veye lè w soti bò lari a pou pa gon cha. Kretyen pa enbesil. M di mesye, la, sa e pwent lari a. Pa fè la non. Fè nan ti korido sa. Mwen m ap bat pou yo soti yon kote. Paske m gentan konnen si lapolis pa bagay yo, mwen m se degaje m ap degaje m. E m pa gen anyen nan men m. Men m gen anndan m. Amèn legliz la. Espirityèlman palan, pa gen nèg ki gen pi gwo zam ke mwen non. Ay sa k anndan m nan tire pi lwen. Zam nèg yo gon kote l ka tire bal la rete. Men pa m nan. M ka tire l al fè dega Etazini. Ah nèg yo al avè mwen. Pandan m prale a, m ap gad timoun yo k ap kriye. Epi m vire m di yo, m ap vini. Ou konn sa k fè m di m ap vini? M pa sonje m te gen randevou la a mèt la. E sa k pral fè nèg yo kenbe m pi di, gen youn ki vire dèyè a ki wè de chyen alman. Pandan machin te pale, li di chèf la kanpe! N ap fize misye! E pa misye ki chyen alman! Alò menm chyen, nèg la pa benyen konn se kado te fè kado chyen yo. Epi w gen chyen alman, ou sanble alman. Mèm nan. M di chèf la, ou genlè panse, alò lè m di chèf la, se chèf latè. A m di al gon sans wi. Chèf twoup li ye a. Dayè m di kretyen pa egare. Li yon twoup. Li se chèf twoup la. Pa, hein, yo rele l chèf. Di chèf la, ou panse m pral pi renmen vi m, alò, lajan ke vi m? M di men w al avè m ou kite pitit mwen. Ki lajan m ta gen lakay mwen? M di w pa konn swiv mwen sou Facebook. Ou konn sa k pral dwòl la? Piti k te di ou pral mouri an paske m di m konn Izo a. Pandan misye nan machin nan, m tande misye k ap chante, Kris konn fè moun vin sa yo pa t espere. Li abitye pran moun ba, leve l byen wo. Anyen, anyen pa enposib. Si m pa veye kè m rayi misye. Kè m di misye, wè, nèg yo konnen m wi mesye. M di misye menm, epi misye gade m, misye di, frè a sezi l wè m konn chante l la. Li di, ou gen pou wè kounya la, si w lage la, lè w fin bay milyon an, lè w wè m ou pral di, men misye wi, te di l pa konnen m nan. Nèg yo pran telefòn mwen. M pral ba w yon revelasyon. Menm nan sa k ka parèt mal bay verite. Telefòn mwen gen kòd, nèg ki bò kote m nan pike m. Li di m ban m kòd la. M antre kòd la ba li. M pa ka ba w yon fo kòd. E pa paske w dan e pa paske w dan le mal. M pa vle di dan le mal non konfrè. Ou dan lanbara pou bay manti. Bay verite malgre tou. Lè misye wè m ba l bon kòd la, misye gade m li souri. Ay m te ka pran pòz tranble, m bliye kòd la, m nan men nou. Epi gen youn ki frape vant mwen ki di, sa ka pran kawotchou wi. An e te jwèt. Menm byen vag anndan machin nan nou prale. Epi nèg yo rive yon kote. Pou yo travèse avè m sou lanmè pou yo al jwenn, al nan Vilaj de Dye. Epi lè nèg yo rive yon kote, nèg yo pran mwen. Alò, non, gen de nan chèf yo ki al fè yon kout fil, k al di chèf la, gon moun yo voye nou pran la, misye bay non li, misye rele frè Luckson Zòn pa fè moun. M pa tande konvèsasyon chèf la, men m pral konprann sa chèf la pral di nan reyaksyon misye. Lè misye pa, misye di, menm yo fè anviwon prèske inèdtan, paske m fè dezèdtan nan men yo, yo fè nenpòt inèdtan ap pale. Epi lè chèf la parèt, li di, Mesye, rele sitwayen an mwen. M di, eh! Lè misye pral avè m, li di m vòlè. Lè l ap fè m desann, misye di, men sitwayen an. Epi gen youn ki ale pou l al rale, misye di, pa rale nèg la non! Nèg yo gen yon jan sispèk gon bagay. Epi nèg yo akonpanye mwen, epi chèf la pran m, li pase men nan kou m, li pral avè m. Misye fè yon konfesyon, m ap di èske kretyen fè konfesyon sa? Misye di, frè m, m mande w padon. M t ap regrèt si m fiziye yon moun lakay ou lè m antre a. Se kounye a n konn kiyès nou pran an. Misye di, nou rele bòs la. Li di nou, nèg ki fè kidnapin sa a, nèg ki fè kidnapin sa a, li pral jwenn avè l. E chèf la pase nou lòd al depoze w lakay ou e mande fanmi an padon. M kriye. Misye di m, ou pa bezwen pè monchè, epa w ap kriye. Ou konn sa k fè m kriye? M ap di anndan m, ala m kontan. Mwen wè Jezi renmen. Jezi renmen. Jezi renmen. Ala m kontan. Mwen wè Jezi. Ay! Jezi. Alelouya! Mwen reve m twouve syèl la pou. Oh wi, twouve syèl la. Èske w vle prepare pou rankontre m la? Mwen reve twouve syèl la pou. Ey! Mwen reve twouve syèl la pou. Oh wi, twouve syèl la. Èske w vle?